sa pòv anpil. Wè. Wè. Ale vini, vini, se ou menm, se ou menm k ap fè, se ou menm k ap fè kalite aksyon sa a, pa vre? Pou m ap dòmi, pou m ap dòmi, pou m ap dòmi, w ap anmède m, pa vre? Sa vle, se ou menm k ap fè aksyon sa a, pa vre? Ou genlè konnen, ou genlè konnen m t ap ba w vag. Ou genlè konnen m t ap ba w. Kounye a la m fè w mal, w ap tande m pa bon, pa vre? M fè w mechanste, w ap tande m pa bon. Malo, malo. Men l gou wi, men l gou wi, men l gou wi. Men l gou wi. Gade! Ay! Gade! Tonton! Tonton, li genlè konnen, li genlè konn kiyès ki pi janti nan. Li genlè konnen m t ap bay vag, m t ap bay vag konsa, li konnen m t ap bay vag konsa. M fèk kare nan bouda l la. M fèk kare nan bouda l. Ey! Ey! Pa kouri w t ap kouri. The Wizard. Pè Tibo. Oh, Ti Josine? Kòman w ye la? M la wi cheri doudou m, m la. Ee, granmoun ban m pale avè w. Wè? Wè granmoun, w ap anmède m, pa vre? W ap anmède m! Jis kote m ye, jis lakay mwen la, m ap fè rèv mwen, ou vin nan rèv mwen, pa vre? Ou vin nan rèv mwen, Pè Tibo, wè m ap fè rèv mwen, granmoun ou ale, papa w ale, l al nan rèv mwen, l al fè m pè. Hein? L al menase m. Hein? M pa ladann non, m pa ladann non, m di w sa, m pa renmen l non. Ou pa reponn, m ap pale avè w, ou pa reponn mwen, m ap fè rèv mwen, m wè w al nan rèv ou, w ap kouri dèyè m, w ap disparèt, w ap bare m. Granmoun ret nan wòl ou. M pa anmède w, ret nan wòl ou. Oh, papa, m pa pran sa nan men w non, papa. M pale avè w deja, m di w, m di w, m di w, m di w, m di w Ti Josine e timoun pa m li ye. E timoun pa m li ye, kite l an repo. Kisa m fè l la, Tibo? Kisa m fè l? Ou p ap konn sa w fè m non, ou p ap konn sa w fè m. Men kòman fè w al nan rèv li, papa? Kòman fè l ap fè yon rèv epi ou parèt nan rèv la w al fè l pè? Kisa w vle di nan rèv mwen? Sa w vle di nan rèv mwen? M al nan rèv li. M al nan rèv li. E paske m pa t kò l, e paske l anmède m twòp wi ki fè li wè m nan rèv. E paske l anmède m wi ki fè l ap wè m nan rèv. Papa, m pale w deja wi. Ou pa ka pral nan rèv, ou pa ka pral nan rèv timoun nan. Timoun nan ap fè yon rèv jis kote l ye anlè a la. Ou al antre nan rèv la, ou al takinen l. E apre pou ka di, pou ka di, li t ap anmède w. Bon, kenbe l non, Pè Tibo. Papa, Ti Josine e timoun pa m li ye, ti baz mwen, nan moman la, Ti Josine se kè m li ye, e asosye m li ye, oke? Kite l an repo. Bon, kenbe l, li genlè pa konnen se timoun pa m ye la. E pitit fi Pè Tibo m ye. Ou genlè panse w ka fè m yon bagay mal la? Ok. M poko fè aksyon. Bon, m poko fè w anyen, ou gentan pè konsa? M poko fè Ti Josine anyen, gentan pè konsa? Bon, m poko fè w anyen non, tifi. Ti bon, m pa bezwen konn sa w gen lè, ou gentan konnen m gen rezon. M gen rezon m wi. Sa vle di menm si l gen rezon, l pa gen rezon la, e pou li m ap pran. M tou di w sa wi, m tou di w sa wi. Ok. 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 W ap byen pale la wi, ti Bonèl. W ap byen pale la wi. Papa, sa w ap di nan m pa bezwen konnen non. Eh, sosye, m ap fè yon ti bagay. Eh, sa ye la, Pè Tibo? Yon ti gato wi. Ban nan, ban nan. Men, enjoy, men. Mèsi, mèsi asosye, mèsi. Nou tou lè de, nou tou lè de. Kisa l ye la? Sa move anpil! Jounen sa move anpil! Parenn. Parenn wi. Sa w genyen Tina? Kòb m vin dèyè nan men w la e pou m ka al achte twal inifòm nan pou m ka gentan bay kout pou m al lekòl lòt semèn. M ta sipoze ale jodi a, men w pa t janm di m anyen. M t ap tann pou m wè sa w ap di m, men w pa janm di m anyen. Kounye a m oblije vin mande w kòb pou m ka ale, pou m ka al achte bagay yo, m ka al lekòl, parenn. A vle di, Dina, ou te gen espwa pou al lekòl la? Hein? Kòman si m te gen espwa al lekòl la? Sa parenn mwen ap di m la? Kòman sa? M pa ta pral lekòl, ou pa konnen m ta pral lekòl? Ou tou fin lekòl wi, Dina. Ha! Avèk bagay mwayen ke w pede ban mwen yo la, m pa t gentan di w pa pral lekòl ankò? Kòman m pa pral lekòl la, parenn? Kòman esplike sa w di an? Kòman m pa pral lekòl la? Sa w ap di m nan, m pa bezwen konnen non, pa yon lekòl m pral peye la pou w ap vin ban m mwayèn 4, mwayèn 4, mwayèn 4 la, la, Dina. A vle di kòb sa a la, n ap fè biznis avè l, oke? Nou pral fè biznis. Papa w gentan voye kòb la vre pou w al lekòl la. Men ou pa pase Tina, ou pa pral lekòl ankò. Parenn ret nan wòl ou tande avèk bagay m pa pral lekòl ou a. Epi m pral ba w yon biznis pou w al fè la, ou pa ka pa fè l. M gen de biznis m mete sou pye la. Se swa w al pwonmennen dlo, oubyen w al vann zaboka avèk fig. Kisa w vle? Men parenn ou frekan anpil wi, kòman pou m al vann nan? Kòman pou m al vann nan? Parenn m pa pral vann anyen non, m pa pral vann anyen. Ebyen Tina, ou pa vle, ou pa vle Tina, w ap ban m kay la blanch. W ap ban m, ou pral kot fanmi papa w yo. Ebyen parenn e kòb pa w? E kòb pa w? Bon papa m voye kòb pou m al lekòl kounye a w ap di w pa ban m kòb pou m al lekòl bay m p ap pase m p ap dis. E kòb pa w parenn? Tina wè tout sa w ap di m yo la ou konn kòman yo rele? Is bullshit. Sa vle di sa w ap di m yo m pa bezwen konnen yo Tina. Ok? M pa bezwen konnen yo, m di w ou pral vann zaboka oubyen dlo. Ou chwazi youn nan komès sa yo pou w al vann. Ok? Parenn ou genlè fou. Ou genlè fou. Nan pa m pa m voye kòb ban mwen pou m ka peye lekòl pou m mache bay m al lekòl ou kenbe kòb la nan men w ou pa ban mwen. Kounye a la w ap di m konsa ou pral voye m al vann. Sa m pral vann nan? Ki komès m pral fè a? Parenn ret nan wòl ou tande. Parenn, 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 ban m kòb, ban m kòb, m al achte bagay. Jodi a m te sipoze al lekòl wi parenn. Mwen pa di m anyen parenn. Men èske m pa enskri mwen m kòm direktè a rekonèt mwen l ap pran m lekòl la ankò. Mwen pa, parenn, m pa ladann non parenn. M ap double klas la. M ap double l. Ane sa m ap pase kanmenm. Ou pa pral lekòl non Tina. Ou pa pral, e sa m di w pa pral lekòl. M gon machann ki pral vann mwen, ki pral vin vann mwen zaboka an gwo la avèk fig li. W ap pran ladan yo pou w al vann. Nou pral fè biznis. Ou pa gen lekòl nan tèt ou, n ap fè biznis. M ap montre w kòman pou w fè biznis, oke? Non parenn, m pa pral vann anyen. M pa pral vann anyen. Epi Tina, m fin pale. Sa w wè m di w la la, m fin pale. Ban m al dèyè, ban m al rele machann nan pou l vin pot, pou l pot bagay yo vini, pou w ka al vann. Anmède zòrèy mwen. M ap vini. Èske w wè? Èske w wè? M p ap di parenn mwen anyen non, mwen m a vin di m pral vann. Ou menm ki konnen sa m pral vann nan. Manje zaboka mi! Kiyès ki gentan fè mache sa la, granm maten an, hein? Wè, lè m di w moun bò isi sou moun nan, lè m di w moun bò isi sou moun nan, yo sou moun vre wi. M ap koupe zago win nan jaden an. M ap koupe zago win wi. Anyen m p ap di yo. Jan w wè m ap koupe pyebwa, e konsa m ap koupe zago win nan jaden m nan la. Manje zaboka mi, fig mi! Manje zaboka mi! Nou pa pran ti zaboka? Nou pa pran non! Nou pa pran! Ok. Talè. Kiyès k ap vann zaboka sa la? E pa tifi Monak sa? Yes. Talè, talè, talè. Oh! Sa e tifi Monak sa wi. Tifi Monak sa e ki bay pè ti bo parenn li an wi. Talè. Mwen, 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 m pa kapab ankò non mwen menm nan. Mwen, mwen, m poko nan laj, m poko nan laj m ap fè komès la. M poko nan laj m ap fè komès. M ap fè mache nan lari, bèl timoun tankou m. Bèl timoun tankou m pou m ap vann zaboka nan lari. M ap vann fig mi. Papa m lòt bò, papa m lòt bò, papa m voye kòb ban mwen pou parenn mwen ap fè m vann zaboka. M ap pwonmennen zaboka menm vann m pa ka vann. Sa m ap manje tout fig yo nèt la. Sa k ap pase konsa? Pye nan mèt de moun, pye nan mèt de moun, m pa pase, m pa pase, m pa pase, m pa pase, m ap double, w ap di w p ap voye m lekòl ankò, w p ap voye m lekòl ankò. Manje zaboka mi, fig mi. Depi m pa vann yo, m ap manje. Depi m pa vann, m ap manje. Ou anmède moun. Kounye a la, si kondisip mwen wè m la, si yo wè m la, si yo wè m. Manje zaboka mi, fig mi. Non, gon bagay m pa ka konprann la. Gon bagay m pa ka konprann. Kòman fè lekòl ouvè, tifi an pa al lekòl? Sa se youn. E m konnen Monax chaje kòb. Monax tèlman gen kòb, li pa konn sa pou l fè ak kòb, epi pou pitit li ap vann zaboka avèk fig mi. Mezanmi wo! Wè, wè, wè lè w kite pitit ou avèk moun, mesye. Kounye a wè peti bwo pran tifi an l voye l al vann zaboka nan lari a. M pa kwè Monax t ap fè yon bagay konsa. Menm lè pitit li ta anvi fè komès, m pa kwè se komès sa yo t ap ba li. Pwonmennen zaboka avèk fig mi, gwo Monax. Tann dat Monax lòt bò, Monax chaje kay, li gen kòb. Non. Fò m mande Monax. Fò m mande Monax sa k pase. Kòman fè Tina, Tina ap vann zaboka? Lè, bon, kot telefòn mwen? Telefòn mwen lakay? M pral rele Monax. Oh! Oh! Pito m pa t wè. Pito m pa t wè. E si m pa jwenn Monax, m pral nan mouda Pè Tibwo. M pral mande Pè Tibwo sa k pase. M pral di, what's going on? Ok, talè. Bon, m ap fin bare jaden an. Ti kouzen! Ah, mwen wè ti kouzen, sa w ap fè la? Hein? Sa w ap fè la? Ah, monchè, moun kay ou ye, ou ta kite bagay sa pou lòt moun deyò fè, monchè. Sa vle di ti kouzen yon bagay nan kay la la, e veye w ap veye moun pou pran, pa vre? Hein? Poukisa w pa annik vini sou sa w pran bagay la ou manje? Depi l nan kay la, tout moun gen aksè avè l. Depi se nan kay la ou rete, ti kouzen. Ou oblije ap fè bagay vòlè, bagay visye sa, ti kouzen. Ah monchè granmoun ou ye monchè, jenn gason ye mwen, rele sou kòw. A vle di e 100 visye ak nan kòw, 100 vòlè ak nan kòw fòw fèl an jès vòlè menm. On bagay nan kay la annik parèt, pranl. Ou ta kite bagay sa pou ti Josline fè monchè, e ti Josline ki pa ret la. Bravo menm. Ou bezwen bagay la just pranl ou fini. Just pranl manjel ale. Menm si paran mwen te la li pa la job pal, oh bon nan kay la. Depi bagay la sou tab la la ou gen aksè avèl wi. Ok menn, pa fè bagay sa ankò menn, ok. Enben ok, enben ok Atètoun, m konprann wi, m konprann sa w di a wi. Ok. Tina, sa w gen w ap ede rele m nan? M nan yon twalèt w ap ede rele m, rele m, sa w gen? Wi parenn, konsènan demenaj mwen an wi. Wi parenn, ou konnen ou te di m konsa pou m pa plede kanpe nan lari ap pale a ti gason. Kounye a la m te kenbe pawòl ou yo, m te di l sa, m di l si l pa ka vin prezante, vomye nou pa ansanm. Kounye a li di m wi l ap vini. Ou konprann? M di m p ap ka dezobeyi parenn mwen. Kounye a m di fòk li degaje vin prezante si l dakò renmen avè m, li di m l ap vini. Pale mòd sa pitit fi m, pale mòd sa, m renmen sa! M renmen ou tande pawòl mwen pa gen pwoblèm. M kontan sa Tina, m kontan sa. Ebyen pa gen pwoblèm non. E m ap tann ou, m ap tann li. M la wi, m p ap pati non jodi an la. Ok parenn, m ap rele l, m ap di l li mèt vini, tande. Ebyen ok sè m. Ok, parenn. Yes. E men mennaj mwen an, m te di w lan, se li menm. E lefètke se nan lari n ap plede wè, m te di l, parenn mwen toujou di m konsa, si m gen yon moun, fòk mwen mennen l ba li nan kay lan pou l ka wè l, pou m pa plede rete nan lari ap pale avè moun. Lefètke w te di m sa, m vle respekte lòd ou, m vle respekte pawòl ou. M te di l sa, li te di m wi, li prè pou l vini, pou l vin prezante. Ok, ok, m la wi. Bon, bonswa ankò, bonswa ankò. E pou m pase pa prezantasyon, non pa mwen se Astralamophobik, alyas GBJ. Sa vle di, Depi w tande moun nan gen alyas nan non l, bandi wi, vòlè wi. Vòlè, bandi. Ey, wè, wè, parenn, ti Jodin sa w ap di la konsa? Pou okipe yo. Pa parenn, pa parenn ou byen konnen, ou byen konnen sa mo alyas sa vle di ou kite ti Jodin ap fè w pale anpil. Wè, l ap di l kite pou nèg li a. Sa vle di Tina sa l gen e pa vre? Hein? Depi w wè moun nan gen alyas nan non l e pa bandi l ye Tina. E pa bandi l ye. Depi w wè moun nan gen alyas, li gen yon, li gen bon non epi li gen yon lòt fo non. E bandi l ye wi. Non, non pè a, non, ti demwazèl tande m. Mo alyas la, se pa, e pa mo ki defini vye bagay. Se yon fason de pale, kòmsi se ti non jwèt bò lakay. E konsa yo defini mo alyas la. E pa bagay vòlè tankou bagay gang. Yo byen konnen wi kounya la. E pa Bètina m rele, m rele Bètina, e pa Tina nou rele m. Li ka pa bandi ti Jodin, li ka pa bandi. M konprann, nou konprann. Wi, ok, nou konprann. Men, ban m di w yon bagay frè m. Ou pa konn vòlè? Ou pa konn manyen afè moun? Oh non, non, non pè a, non, m pa konn vòlè, non pè a, non. Ou pa jije m sou dread la, pa jije m sou dread la. M pa konn vòlè, paske m pa jwenn edikasyon sa yo. M se timoun ki leve, malgre m leve nan zòn ki bagay vre, men m pa konn vòlè. M pa, jan de bagay sa yo pa pou mwen pè a. E sa k pa bon, yo toujou ap gade moun sou aparans. Nou toujou ap gade moun sou aparans. Ok, ok. Li pa konn vòlè, li pa konn vòlè. Wi, ok, nou konprann. Kounye a la gran bòs, ou pran chemiz avèk bèl ti chapo ou met sou ou la pou nou ka pran pou moun serye, hein? Pou yo ka pran pou bon moun. Pou yo ka pran pou moun serye pou sitwayen an. Kisa pou l te mete pou l te vini? Kisa pou l te mete? Chemiz lan pa bon? Tina, èske m ap pale avè w? E pa avèk moun nan m ap pale, e pa prezante l ap prezante, fò m pale avè l byen wi. Retire chapo sa nan tèt ou m wè gran bòs. Kyèt. Sa w mete nan tèt li? Sa w mete nan tèt li parenn? Tina, m di moun nan retire yon chapo nan tèt li, sa w genyen ou menm? E li ti mo, pa gentan wè Tina se otodefans li ye? Se yon defansè li ye, l ap defann moun. Yo di moun nan retire yon chapo nan tèt li, w ap pale bagay ou menm. Men ni. Oh! E pa e Bob Marley li te ye la? L ap vòlè djed li. M sezi wi, ti Jesi. M sezi wi. On moun ki gen bèl ti tchas, bèl ti pididi m te vin la, poutan e li menm ki te ka pi gwo vòlè, li menm ki te ka pi nan gang. Kounye a paske l gen cheve a nou ki t ap gade l sou aparans. Ban m poze w yon kesyon, gran bòs. Wi, wi pè a, m ap tande w pè a, m ap tande w. Ou renmen Tina anpil? Wi, wi pè a, wi pè a. M renmen Tina anpil, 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 anpil. Se rezon sa k fè li te mande m pou m prezante lakay li, m vini. Wi, m pa t gentan di nou sa, si l pa t renmen m, li pa t ap janm aksepte vin prezante. Ki jèn gason k ap vin prezante kay yon moun si yo pa renmen l? Kisa w fè pou w viv, hein? Kisa w regle? Kisa w fè kòm aktivite? Monchè pè a, nou pa gen gran aktivite nan men nou. Nou pa gen gran aktivite nan men nou fason pou nou ta fè lajan. Men ou konnen, ti jèn nou ye. N ap bat dlo pou n fè bè. Oh, ou konn bat dlo pou fè bè? Oh, wi, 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 pè a, wi, pè a. Nou entèlijan anpil. Nou use mind nou. Wi, nou itilize sèvo nou pou n fonksyone. Di mwen. Alo. Oh, la bon, la bon, la bon. Ale, ale, ale. Bon, bon, m vini, m vini, m vini, mwen. Ke abiti Josine. Eh, nan bòs, ban m di w. Ebyen, si w gen tout kapasite sa, ou gen tout nanm sa, pou w bat dlo pou fè bè, ebyen, ou gen anpil lajan la, pa vre? Bon, pè a, nou pa gen lajan. Nou pa gen lajan, men nou gen ti mwayen nan men nou pou n fonksyone. Ou konprann? Ok, ok, ou pa gen anpil, men ou gen. E, ou konn bay Tina kòb? Wi, parenn, li konn ban m kòb, wi. Li bon, li konn ba ou kòb, Tina, ou pa janm pote non kòb sa ou ban mwen. Kòman sa, parenn? Kòman lè l ban m kòb m pa konn pote ba ou l? Sa parenn m ap di m la? Mennaj mwen ban m kòb ou di m te pote l ba ou. Ok, Tina. E ou pa janm di m sa? Ou pa janm di m lè l ba w kòb? Se yon obligasyon pou m toujou di w li ban m kòb, parenn? Gad figi w. Gad figi w. Mèsi bro! Ok, e di Josine. Men ba yo. Bay Tina kivèt la avèk tout dlo a. Sa l ye la? Se pa pou ba la nou menm, nou ba la nou, wi, e dlo ki ladan l, wi. Bay mennaj ou a kenbe l. Ba li l? Ba li l Tina, e sa m di w, ba li l. Ou wè ti bokit la gon dlo ladan l? Wi, poukisa parenn? Ok. Gran bòs, ou konn sa w ap fè pou mwen? Lè w fin vide dlo a nan kivèt la, epi Bat dlo a pou l ka fè bè pou mwen. Wè. O manman! Kèt mesye! A misye gen la, sa misye gen la ti Joslin? Mezanmi pè ti Bòb, a misye ki fèk di li konn fè bè la? E pa ou menm ki sot di konsa ou konn bat dlo pou fè bè? Hein? Pè a, m pa di w m konn fè bè non pè a. Talè. Tina, e pa mennaj ou a ki sot di m konsa li ka bat dlo pou l fè bè? Non, pè a, lè m di m ap bat dlo pou m fè bè a, se yon fason de pale, kòman m fè, kòman m met may pou m travay, kòman pou m degaje m fè lajan pè a. Wè, wè ti Joslin, wè jan misye ap bay manti. Wè jan misye gen kran pou l ap ban m manti mesye, e pa misye ki fèk sot di li konn fè bè la? Depi w wè nèg la bay manti konsa pè ti Bòb, vòlè l ap ye, gwo bandi wi, gwo gang wi. Konsa, m pa bay manti non pè a. Ki manti l ba nou la? Ki manti l ba nou? Ey sa m pa renmen avèk Tina, li toujou ap defann nèg la wi, li toujou ap defann nèg la wi. Ou wè nèg la ba nou yon manti konsa, ou wè nèg la ba nou yon manti konsa, w ap diskite pou nèg la toujou. Nèg la di w li konn fè bè. Kounye a la nou mete konn fè bè a tou, n mande bagay pou nou ka fè bè, pou nou ka mete bay, pou nou ka mete bè nan sa pou nou al vann, pou nou fè kòb tou. Jan n ap fè lajan. Kounye a la, nou vin anba pou n fè bè a, li pa vle fè l ba nou, kounye a w ap diskite pou li ankò Tina. Men bagay. Wè, wè jan misye egoyis. Wè jan misye egoyis, misye pa vle pou nou fè bè a. Hein, ou pa fè bè a devan nou. Ou di w konn bat dlo pou fè bè. Ou pa vle fè bè a devan nou, ou pa konn pou, e pa konsa w te di l, e pa ki jan w te di l. Wè li pè ti Bòb. W ap swiv? Wè, wè jan misye ba nou yon fent dekò la. Nou pa pran misye nan fanmi an non, ti Joslin. Vwala, pè ti Bòb, nou pa pran misye non. Nou pa pran misye nan fanmi an. M pa pran w. Depi nan kòmansman ou gentan ap bay manti konsa. E lè w plase a Tina, ou pral mete bay Tina fèzè? Ou pral mete bay Tina manti? Èske ti gason an te di nou li konn fè bè? L ap pale avè nou, l ap pale avè nou pou nou ka konprann kounye a la, pou kounye a la n ap pase moun nan betiz. Sa e nan betiz w ap pase nou la e. Nan betiz w ap pase nou wi. Tina ou mèt di sa w vle la mwen m pap tande w. Di sa w vle, mwen m pa bezwen konn sa w ap di m nan la, m pa bezwen misye nan fanmi an. Beni, e tout sa, e tout sa ki fè m pa janm vle mennen moun mwen la e. E tout sa ki fè m pa janm vle, mwen paske konnen e nan betiz w ap vin pase moun. M pa bezwen misye nan fanmi an. Misye se yon moun k ap bay manti. Depi w wè moun ap bay manti, l ka vòlè tou, l ka gang. Mezanmi pè ti Bòb, mezanmi! Nèg la di w li konn fè bè, m gentan gen espwa sou, m gentan gen espwa, m gentan gen espwa kòman m pral aprann fè bè a la pou m ap fè kòb menm jan a misye. Misye pa vle moutre m fè bè a. Mwen gentan konnen, mwen gentan konnen misye pral fè bè ba nou la, m gentan dèyè tout ti bòl mwen pou m plen la, pou m al vann bè la. Mezanmi kounye a misye ba nou yon fent dekò konsa, misye prank nou wi, misye prank nou wi, li di nou li konn fè bè. Afè nou bon, li te di nou l ap travay nan izin bè, bon pa okipe yo non cheri. Tina ou pa mete ret avè l la non, ou pa mete ret avè l, ou mèt al avè l, ou mèt al avè l. M p ap tande anyen ankò la. Ou tande? Ann ale bebe. Alo! Ah ah. Men, m ale pè a. M ale demwazèl. Ou pa nan di w ale, ou pa nan di w ale. Nan jwenn mwen ankò. Nan jwenn mwen, w a jwenn mwen ankò vini, vini moun mwen la. Si w te vle Tina, si w te vle. Ti Joslin! Ti Joslin! Ti Joslin! Wè ou menm? Wè ou menm? A bon m ka mache wi. A bon m ka mache wi Ti Joslin. Men pou la, men pou la cheri.